gentan abòne. Mèsi anpil anpil. Jodi a nou pote yon nouvo konsèy pou nou. Ok, mwen menm avèk madam Ludmila, l ap pale anvan nou kòmanse. E madam? Bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? M panse nou anfòm gras a Dye. Ya mwen menm mwen anfòm. Kòman n pase jou yo? M panse nou anfòm. Jodi a nou vin fè yon ti videyo ache la. Kòman lè w gen yon zanmi, zanmi an ka dire w. Ok zanmi m yo, ou konnen Chela k ap kòmanse. M ap tande depre Chela, n ap ale. Ok, jan nou kòmanse tande l la, se konsa nou pral pale. Kòman w ka gen yon zanmi pou l dire w? Se ke lè w gen yon zanmi, ou vle zanmi sa tout bon, gen bagay moun nan gen dwa pa renmen ou di l, ou pa dwe di l. Ok, sa se yon premye bagay, paske se pa tout moun ki renmen ke lè l pa vle yon bagay pou w ap plede di l li, l ap fache yon kadè. Paske si w vle zanmi sa dire, gen de bagay ou p ap, gen de sijè tou ou p ap ouvri ansanm avèk moun nan. Depi ou bay tout prensip sa yo, zanmi sa ap toujou mache, n ap rive lwen. Ok, dezyèm bagay ankò, gen moun nan, gen de kesyon tou, gen de bagay k ap pase nan li menm tou. Li gen dwa pa vle di w li, men ou menm si, ou gen dwa tande wi, men gon jan w ap rive sou li. Si w vle zanmi sa, gen yon jan w ap rive sou li pou esplike l, pou di entèl, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Gen yon jan pou pale a moun nan tou, pou moun nan eseye konprann ou, youn konprann lòt. W ap pale avè l byen. Gon jan, lè fini depi yon moun ou vle pou zanmi w tou, ou gentan konn kòman pou rive sou li, pou l pa, kijan pou l fache, kijan pou l pa fache. Depi moun nan zanmi w, ou gentan konn sa l renmen, ou gentan konn sa l pa renmen. Fò w konnen, fò w chache konn tout bagay sa yo. Depi w vle moun nan pou zanmi w, fò w gentan chache tout sa l, fò w mande l tout enfòmasyon, sa l renmen, sa l pa renmen. E nan li menm tou w ap gentan wè l pou fè sa pou w di l, sa pou w pa di l. Donk, se konsa yon zanmi kapab dire. Gen anpil de bagay, ou menm ki ap gade videyo a, mwen menm, gen kèk m konnen, mwen m pa konnen tout. Men ou pa moun pa fèt tou konnen. Ou menm tou, pandan w ap gade ti videyo, ou ka di, men kisa, men kisa, men kisa ki ka koz yon zanmi pa dire, men kisa tou. E zanmi an tou gen dwa byen avè li, li pa vle pou w twò alèz a mari li tou, nan sans, gen de bagay li pa vle pou, gen de sijè tou li pa vle pou w ouvri l avèk mari li, se li menm ki zanmi w, mari l pa zanmi w. Tout sa yo ka fè zanmi an pa dire. Gen de zanmi an tou, gen de zanmi an tou ka, ou ka rive deyò la, jwenn yon moun la, li di, misye, kòmsi jan m wè y ap Chela, Chela e konsa l ap pale w mal. Chela menm pa t konnen Chela pran nan pawòl la vre non. Ou pa dwe kwè nan tout bagay. Depi w gen yon bon zanmi, pa kwè nan lòt pawòl. Depi yo wè w zanmi a moun nan anpil tou, y ap toujou fè pawòl. Rele zanmi an pou di entèl, tèl, epi tou ou p ap nan di yo. Ou p ap di yo di m non, entèl di m men sa w di, men sa w di. Paske m konnen se zanmi m ou ye, se ou pou m mande, m pa ka vini blout sou ou, byen fache sou ou. Paske se yon zanmi mwen vle ou ye pou mwen. Èske tèl bagay fèt, èske tèl bagay pa fèt? Pa vini nenpòt jan. Se pa lè w fin aji, apre sa pou te konnen moun nan te zanmi w te. Ya, ou fèt pou rele moun. Si w panse moun nan pa ka pale w mal, ou tande yon moun di, Isnel, Chela pale w mal wi, non. M p ap aji ak Chela pou m ap vini sou Chela, m ap joure l, non. M ap di Chela, jan m panse m ye avè w, m pa panse ou menm ki te ka fè m sa. Bon, Chela menm pral di m si e vre, si e pa vre. Gen moun nan, ou tande kòmsi m di, li wè m byen ak Chela, sa li di. E lè sa l ap met e lè sa l bezwen fè nou lènmi, li kreye yon pawòl, li di Isnel. Chela di tan bagay, Chela di sesi, ou menm ou rive, ou pa t konnen si Chela te di sa vre, si l pa t di sa vre, ou rive joure w ap joure, non. E pa konsa moun fè zanmi. Ou fèt pou, si w fè zanmi an, ou panse Chela p ap pale w mal, Chela panse w p ap pale l mal. Paske m ap di sa, gen moun ki zanmi w vre, moun nan ka pale w mal. Sa pa rele zanmi, kòm. Wi, sa pa zanmi tou. Gen plizyè, m toujou, m fè yon videyo sou bagay sa, men sou chanèl mwen an. Gen moun ou byen, gen moun ou di bonjou, gen moun ou zanmi. Zanmi, ou ka fè yon zanmi la, zanmi an kòmsi, si m konnen, si Chela di m, Lisnène, kouve pla sa, e ou ki te leve l, m di w non, e pa mwen ki te leve l. Deja ou konnen m pa ka leve l vre. Ou pa ka pèsiste m di e mwen ki leve l non. Se konsa Depi w gentan di non, se non. Wi, se wi. Si kòmsi m di yon pawòl de Chela e Chela e zanmi m ye, Chela, ou te di tan pawòl, wi, m te di sa, m pa t panse kòmsi l t ap rive lwen, bagay sa. Mete moun nan alèz. Se pa lè w fin kòmsi ou konnen moun nan e zanmi w, yo rive deyò jwenn yon lòt moun, w ap kritike moun nan bagay, epoutan moun nan e zanmi w li ye ou lan. Gen moun nan, ban m di w, gen moun nan zanmi m yo, moun nan ap pale avè w l ap byen pwòp. Bon zanmi w, l ap pale avè w la, moun nan ap pale w de sa k pase nan fwaye l bagay, kou l rive deyò a jwenn yon lòt moun, Li di men kòman entèl ap viv, entèl ap byen viv, bagay, men kòman mari l ap byen viv avè l, men kòman l ap byen viv. Epoutan non, e pa konsa l ye. Si w byen avèk yon moun, ou byen avè l avèk tout kè. Si kòmsi m byen ak Sheila la, m pa vle Sheila, Sheila pa vle m di l yon bagay, m konnen lè m di Sheila sa l p ap fè l byen, dja m pa di l li. E konsa pou fè yon zanmi kòmsi dire. Dire. Oubyen yon zanmi an kòmsi yon zanmi, si ou kòmsi m pa vle l di m sa li menm li pa, m pa vle l, Sheila pa vle m di l nenpòt bagay, m p ap di l li. Ni tou si kòmsi Sheila pa vle m pale a kòmsi bay blag a mari l, m pa vle Sheila bay blag a mari pa m, wi. Gen moun nan lè w zanmi l, li tou di w sa, e avè w m byen wi entèl, men mari m non. Ou wè l di l bonjou, men nan kri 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 kri, sesi toutan toutan, non. Tankou li tou zanmi l. E pa moun nan ki pou di sa non. E pa moun nan ki pou di sa. Mari moun nan ou pa gen pou, si w vin lakay mwen la, ou pa jwenn mwen e mari m ou jwenn. Ou pa ka chita pou. E kote entèl m te vini, m ale. Lè l vini wa di l m te vini la. Ou pa ka ret vin jwenn mwen anndan kay. Pou rete w ap tann Sheila? Mwen menm m p ap aksepte l. Si e nan sans, si e nan sans sa, zanmi an p ap ka long. Zanmi an, yon kadè, zanmi an ap koupe. Sa yon zanmi yon mwa li ye. Menm, bon menm mwa menm. Gen zanmi pa fè mwa. Wi, e paske pa tout moun k ap aksepte w ap kri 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 a mari l. Se avè l ou byen ou pa byen a mari l. Ou vin nan vin mande pou Sheila, entèl, Sheila pa la non, Sheila pa la non. Djaeli m te bezwen m pa jwenn li, m ale, lè l vini di m te vin kote l. Ou pa ka pou chita pou w ap pale a moun nan, lè moun nan vini menm si l pa t panse w te nan bagay a moun nan, moun nan ap gen ide a nan tèt li. Nou de a nou jwenn nou nan kay. Wi, moun nan ap panse. Enben e konsa zanmi m yo, gen zanmi w genyen si w vle l dire avè w, ou vle l akolad avè w, gen kèk bagay ou pa di l, gen kèk bagay li pa vle w fè l, ou pa fè l ditou. Gen kèk bagay tou kòmsi moun nan, si kòmsi, si m byen avè Sheila, si m byen avè Sheila yon moun di m Sheila, Lizmène, Sheila pale w mal wi. M pa kòmsi vini avè Sheila pou m ap joure Sheila, pou m ap di Sheila o jan m byen avè w, nou rete menm kote, w ap pale m mal, w ap sesi, non. M ap rele Sheila, m p ap rele Sheila devan moun ki di m nan non. M ap rele Sheila, m ap di, m tande yon pawòl deyò, èske e vre? M pa panse se ou menm ki ka pale m mal, petèt jan m byen avè w, nou rete menm kote. Nenpòt bagay ki pase avè m, m gon tèt fè mal e ou menm ki konnen l, ou gon tèt fè mal e mwen ki konnen l, m pa panse w te ka pale m mal. Sheila menm si l konnen l pale m mal, si l konnen l pa pale m mal, l ap di non, m pa moun pou sa, m pa pale w mal. Kounye a, m pral di Sheila kiyès ki te di m ak kiyès ki pa t di m. Si se yon tripotay. Wi, si yon tripotay li ye. Petèt gen moun nan ki pa renmen lè moun de, lè de moun byen. Li toujou la pou l gate sitiyasyon an. Wi, ok zanmi m yo, ti videyo sa m te Sheila te vin fè. Ok, M pa konnen si gen plis pawòl. Non, nou p ap twò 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 fè videyo a pi laj. Ok, zanmi m yo, ou menm ki gen yon lòt ti ide, ki kapab fè yon, tankou lè w gen yon zanmi ki kapab fè sa plis kole, ou ka kite l, ou ka di, men kòman tou yon moun ka plis kole sou yon moun, men kòman tou yon moun ka plis zanmi yon moun. Mwen m di kèk ide, ou menm tou si w gen de ide tou, ou ka kite l nan kòmantè a pou di men kòman, men kòman, men kòman. Ok, nou fini, nou tèmine avèk videyo a. Ok, mèsi a tout moun ki pral gade l, a tout moun ki poko gade tou, mèsi a tout. Mèsi a ou menm ki poko abòne paske ou pral fè l pandan w ap gade ti videyo sa. Ok, Bye, à la prochaine.